Sòm 17. Senyè, koute kòz mwen lè m gen rezon. Pran ka m lè m ap lapriyè nan pye ou. Koute m non lè m ap lapriyè ou. Paske mwen pap bay manti. Se ou menm ki pral fè m jistis. Paske ou wè kote jistis la ye. Ou mèt sonde kè m. Ou mèt vin wè m nan mitan lannuit. Ou mèt egzamine m tout jan. Ou pap jwenn okenn move lide nan kè m. Pawòl ki nan bouch mwen se li ki nan kè m. Mwen pa fè tankou lòt yo. Mwen obeyi kòmannman ou yo. Mwen pa fè tankou moun k ap maltrete frè parèy yo. Se nan chemen ou yo mwen toujou mache. Se yo menm mwen suiv nèt ale. M ap rele ou Bondye paske ou reponn mwen. Tanpri, panche zòrèy ou bò kote m. Koute sa m ap di ou. Fè moun wè jan ou gen bon kè, ou menm ki delivre moun y ap pèsekite yo, lè yo vin chèche pwoteksyon bò kote ou. Pwoteje m tankou grenn je ou. Kache m anba zèl ou. Wete m anba men mechan k ap maltrete m yo. Lènmi m yo soti pou yo touye m. Yo sènen m toupatou. Yo san zantray. Yo awogan lè y ap pale. Kote m fè yo fann dèyè m. Yo fin sènen m nèt. Y ap chèche okazyon pou yo mete m atè. Yo tankou lyon. Yo pa konn sa yo ta bay pou yo devore m. Yo tankou jèn ti lyon. Yo rete nan kachèt yo, y ap veye m. Leve non, Senyè. Mache pran lènmi m yo. Fese yo atè. Rale nepe ou. Delivre m anba men mechan yo. Sove m anba moun alèkile yo avèk fòs ponyèt ou. Tout byen yo se byen latè. Ou pran nan richès ou yo. Ou ba yo tout sa yo bezwen. Pitit yo pa manke anyen. Yo kite rès pou pitit pitit yo. Men pou mwen menm, m ap parèt devan ou, paske mwen inosan. Lè m a leve, m ap kontan nèt ale, paske w ap toujou la avèk mwen. Amèn.